2004, m batay Gonayiv 2004. Se klas 14e. Gonayiv 2004, klas 14e, nou tou le de. Bon, se minis MDPTC la, donk nou o nivo lakou Sophie Dana divizyon Kongo, akonpaye avèk majistra madam Jeanty, se la prezidant o nivo vil Gonayiv. E jodi an, jan w wè an, nou avèk yon delegasyon ministeryèl ki la avè nou depi jedi sou Gonayiv. E yonn nan fèy de wout yo se te vizite 3 lakou. Pa sèlman lakou Soukri, nou fè lakou Badjo, nou fè Souvnans, e byen antandi nou pase sou Kriki ke nou konnen ki an fèt. E se a 2 nivo. Premyèman, se vin gade nesesite 3 lakou yo, paske minis yo, tan minis TPTC ke anviwònman, sou demann premye minis la, yo vini nan Latibonit lan, byen presizeman Gonayiv, pou yo ka wè nesesite yo e ale o pli wo nivo gade ki repons ki ka bay. Paralèlman tou, minis anviwònman an te vini nan kad pou nou wè si nou ka reponn nan yonn nan bezwen komen 3 lakou yo ki se dlo pou yo fè jaden, dlo pou yo irige. Donk se yonn nan bagay konkrè ke m ka di minis yo sot fè la, ki se vini avèk de teknisyen. Aktyèlman teknisyen ap sot Souvnans pou l vini nan lakou Soukri afen ke yo idantifye kote ke yo ka enstale ponp lan le pli vit ke posib. Donk se nan kad sa nou menm kòm lameri, kòm katèn minisipal, nou te akonpanye minis yo pou yo vin wè, pou yo vin patisipe e byen antandi fè yon ti moman avèk moun Soukri k ap fete. E pandan w ap vin nan wout la, majistra, m kwè ou wè gen pousyè k ap bay tout moun nan wout la, sa pa pale? Tout kesyon sa yo abòde, minis TPTC a te la, jan m di w lan, direktè jeneral depatmantal la la. Donk nou tande yo. Pwoblèm yo, m ka di gen de pwen komen ant 3 lakou yo ki se wout, ekleraj, si w vle, e pwoblèm irigasyon. Nou pa di ke wi tout pwoblèm sa yo pral rezoud yon sèl kou, men lè se chèf la ki vini, ki wè a de zye l, e lè moun yo deplase, li pa menm bagay avèk lè yo voye di w. Donk nou wè pwoblèm yo, nou konstate yo, e rasire w ke minis yo ki vini an, yo pa vin fè show off, se vin gade e pote solisyon a sa yo ka fè. Donk, se sa an gwo ke nou ka di. Sa vle di kòman w wè fèt la pou fini nan o nivo lakou ane a? Bon, se premye fwa mwen vini nan fèt la pou fini. Mwen petèt vini nan fen an, men kanmenm, nou swete tout moun, swete tout moun nan zòn nan bòn fèt. Se kilti nou. Jan m toujou di an, 3 lakou yo, se poumon, m ta ka di patrimwàn nou. Donk, se bagay ke pou nou konsève. Mwen te byen kontan pataje eksperyans la avè yo. Donk, mwen remèsye tout moun nan zòn nan. E se si ke n ap rewè ankò pou swivi ki ka fèt yo. Pou fini, Majistra, w ap kontinye pwòpte vil la epi anbeli l jan m wè l bèl la? Se sa, aktyèlman la sou desann, Gonayiv an chantye, n ap netwaye wout la, nou pral enstale pano solè, nou gen anpil travay ke minis yo kòmanse e yo tyen aske yo kòmanse, non sèlman kòmanse yo lè ale, gon kontinite ki fèt. Dènye mo majistra pou se swa sa l ye. Ankò yon fwa, bòn fèt a moun Lakou Soukri Danach. E mwen te vrèman, vrèman, paske kiltirèlman gen de bagay fòk w aprann, mwen vrèman aprann jodi an sou kilti m, paske ou mèt sa w ye a, pwotestan, katolik, a la fen de la journée, ou se ayisyen, e ki di ayisyen, vodou a gen yon pa nan nou. Donk mwen te kontan pataje eksperyans sa avèk 3 lakou yo. Moun yo, 3 lakou yo. E mwen swete yo ankò yon fwa bòn fèt. Epi se si ke n ap kontinye wè paske swivi yo dwe fèt. Merci beaucoup.